Kèt mesye. Pa dat m gen santi telefòn sa nan men m pou m jwenn yon moun pou m brase m pa jwenn non men. Telefòn sa gentan fè m twòp tan nan men m la wi men. Pa gen nèg k ap pase la ou ta ba nèg sa, ou ta lage l nan men m. Mennaj m genyen m p ap vann li chè. Pa jwenn nèg la non men. Shit. Yo, sa k gen la, yo? Ah, misye ko mwen, men. Konn bagay nèg pa bon, men. Telefòn nèg kraze, men. Oh! Byenvini, mwen! Oh, bagay serye? Oh! Bon, bon, e sa m vin bras la, wi, men. Wi, men. Gran pwen tout bagay. Wè, m ap retire sa pou ou byen rapidman. Sorry, sorry, sorry. Konbyen kòb, konbyen kòb? Ah, ou pa mande chè pou li non men. 6 goud, 5 goud li men. Oh, ah, mwen, ou pa mande m si. Ah, monchè. Sorry, 3 goud. Oh, ah, monchè, pa ta fè m sa, monchè. Ou zèt te nan mwen, an pwen di men. 4 goud, 4 goud. Non, baz, dènye pri a, 5 goud, baz. Pa pwoblèm. Kon e patnè m ye, papa, ki fè m ba w 5 goud pou li, patnè m ou ye. E paske ou menm tou, e nenpòt 7 goud m t ap vann li men. Ba ou li men, m gen mas san la, eh. Nan, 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 nan. Mwen kòmanse retire anpil. M vin retire kòb la, m ap ba w kòb la. Ok, tout bagay konplè. Ah, ok. Se Stephen, bon, mwen se pa yon, ok. Mwen put lan soti. Li pa ka anfòm, monchè.